M wè nou sanble, èske se jimo nou ye? Wi. Nou se jimo. Se nou menm ki avèk tonton nou nan lakou a? Wi. Ok. E nou deja al lekòl? Wi. Enben, ok, m byen kontan n al lekòl. Men fò nou kenbe lekòl la, wi. Wi. Se pa sa? Wi. E, men nou jimo, nou mesye, èske nou konn batay? E nou konn batay? Non, nou pa konn batay. Nou pa batay? Ah, nou konn batay? Nou konn batay. Ok. Èske gen, fon ti pale m de jimo, yo di jimo konn al nan raje pou mare moun, si moun nan fè maledve avè li. Èske nou fè tonton nou sa? Non. Nou pa fè tonton nou sa? Non. Ok, m byen kontan. E, enbyen, m pote bèk sa a pou nou. Ou wè sa? Wi. M pote bèk sa a pou nou, pou nou al lekòl, pou nou rete avèk granpapa nou la trè byen, pou nou pa fè maledve avèk granpapa nou. Ok? E, epi, nan mezi ke m kapab, mwen menm m ap toujou pase nan lakou a, e pou m ka ede nou, paske m wè se nou menm ki avèk granpapa nou. E pa vre? Se nou menm ki avèk granpapa nou. Ebyen, pa gen pwoblèm, se sosyete An Nou Rasanble, nou konnen se Mèt Kalfou, tout kote timoun vodou yo ye, nou menm nou akonpanye yo nan mezi ke nou kapab, e pou nou fè travay ginen an. La n ap gade, jimo, de mesye sa yo se jimo yo ye, yo nan menm lekòl, e y ap viv avèk tonton yo, e tonton yo ki gen yon lwa ki rele Adanyi, e nan lakou Letan, lè w prale Answouj. Enben, se konsa, se sosyete An Nou Rasanble, e se Mèt Kalfou, PDG Sosyete An Nou Rasanble, pòtre pawòl zantray, tout kote timoun vodou yo ye, n ap akonpanye yo. Mesye, kisa nou ta renmen ye demen, si Dye ve? Mwen, m ta vle ye agwonòm. Agwonòm? Wi. Enben, e ou menm? M ta vle pa ye ankò, m vle ye pèch. Nèg sa ta vle ye lapèch. Oh, lapèch ou ta vle. Men pa gen yonn nan nou menm k ap kenbe badji a? Non, pa gen. Non, fòk gen yonn nan nou menm ki kenbe badji a, e lè tonton nou mouri. Lòt moun k ap kenbe badji a. Ah, lòt moun k ap kenbe badji a? Wi. Ok. E ou menm ou se agwonòm, misye li menm li pral fè lapèch. Lapèch. Enben, tout sa yo pou nou fè yo, nou konnen se lekòl, se pa vre? Wi. Enben, ok, se trè byen. Mèsi, mesye. E, kenbe fèm, pa moli, epi sosyete ap toujou kenbe nou. Dakò? Wi. Ok, mesye m yo. Enben la nou nan lakou ougan Jera ki se yon ougan danti, anba letan, e ki gen yon lwa nan tèt li ki rele Adanyi, e lontan sa, e nan letan, lè w prale Answouj, la w ap gade gran lakou sa ki genyen, e jaden ladan ni, tou sa, e Adanyi gen kote yo rele l Danyi, e se yon gwo lwa petwo ki pote koulè wouj e nwa, e ki toujou anndan e lakou letan, lè w prale Answouj, enben la n ap swiv la se peristil danti a, nou konnen danti yo se konsa e lakou yo toujou ye, enben nou konnen tout kote vodou a ye, ougan manbo yo ye, nou menm nou la n ap kouvri yo, e n ap pale yo, yo menm se ansyen granmoun yo ye, se yo menm ki ka ba nou kòman sa te ye nan lakou a, kòman lwa yo manifeste, kòman sa ye. E tonton Jera, e ou ka pale nou, fon ti pale nou de Adanyi? Oh! Adanyi, se yon lè li ye. Yon lè? Yon lè li ye. Ok. Men te konn manje anpil bèf bò isi a. Ok, li te konn manje anpil bèf. Men monchè, kounye a, nèg atè. Ok. Sante a fè ke ou pa ka kenbe lwa jan ke pou kenbe l. Non. Ok. Lontan m sonje lè m te konn vin nan lakou a, ou te konn gon kouto w ap pike sou stomò w. Ou pa konn santi sa? M pa konn santi li. Ok. M pa konn santi li. Paske premye fwa lè m piti m wè w fè sa, m te prèske kouri. E m wè w pran kouto a, ou pike nan stomò w byen fò. Kouto a la. Kouto a toujou la? Li toujou la. Ah, ok. Paske badji a pa kraze. Non. E, ok. Adanyi a toujou la? La. Toujou la. E kon l chita la, l ka la. Ok. Pandan w wè, e, gran nou di pandan w wè mesye Gérard chita la, Adanyi ka la tou. Wi. Se yon lè li ye. Se yon lè li ye. Ok, se sa. Li la. Li la. Men fò w konnen si l la. Fò moun ki konnen pou konn si l sou li. Ok. Paske mwen Danyi a, e lè nou te piti, grann nou te vin avè nou nan lakou a. E nou te wè sa Danyi a ye, e Danyi a toujou la. Danyi toujou la, jan w te konn Danyi an. Ok, se sa, ayibobo. Ebyen, sa se ougan Manbo Danti, nou konnen se yo menm ki gen don Lafrik Ginen an nan men yo. Si w pa chita avèk granmoun yo, w p ap janm ka konnen vodou a. Ou menm ki piti ki vin dèyè, se avèk granmoun pou chita, pou yo montre w fèy la, e pou yo montre w kòman lwa yo te ye, kòman lwa yo manifeste. E jodi a nou menm timoun yo pou nou swiv sa granmoun yo kite pou nou, e pou nou pa antre nan fè sa ki pa bon devan Lafrik Ginen an. Enben, tonton Jera, m byen kontan e m te pase wè w, malgre move tan lapli, nou la, lakou a se pa nou, e m byen kontan wè Danyi tou wi. Enben, se sa tonton.